misye, depi maten menm m ap eseye rele midi a, m pa janm ka jwenn li non menn. Depi m leve maten an la, m pa konprann menm sa k ap pase konsa. Konprann? Ou pa ka konekte, ou pa ka konekte. Ou pa ka konekte ak kisa? Antouka, pandan m chita lakay la la, ban m wè si youn nan nèg yo p ap ban mwen bri. A menm gentan konnen fò youn nan nèg yo ban m bri. M p ap fouti chita la toujou pou m bay. Yo, m check men, m check ou la men m pa wè w men. Yo, monchè m te la men, m pa t soti deyò a maten an la, m te nan eskalè a men. M ap reflechi yon pakèt bagay men, bon. Te ka se de peyi w ap reflechi non men. No, e pa de peyi a non papa. E sa ye la men? Yo, ou konnen ti pitan m nan men. Wi. Ti pitan m nan men, lòt jou ki fèt ki gen 6 mwa. Fabiana? Wi, monchè. Sa pase? Ti dam sa men, m tèlman manje bòz. Wi nèg. Kounye a la, apre sa, dam sa menm ale manje 3 soya, 4 braslèt. Ki ti dam? Bon m di w ti pitanm nan. Fabiana wi. Fabiana. 3 soya, 4 braslèt. M sezi. Monchè, an palan de manje nèg, ou pa konnen m ap dòmi yè swa. Kounye a la, lè m gade, m wè m nan resepsyon maryaj Etazini. Yon seri de gwo gato, manje, bèy, elefan boure. Ah monchè, nòmal, menm zandolit boure tou. Wè m ap gade, ou pa janm ba sou blag. Bèy serye papa. Tout bagay, bon, bon. Bon ou konnen yo manje bagay sa yo aletranje monchè, krichèt boure, zandolit boure, mabouya menm, tout mande kèk bagay. Ou pa janm ba sou blag. Monchè, pandan m ap fè rèv la, m wè elefan boure monchè. Ou pa konnen lè m reveye, m jwenn mwen Etazini. An bon, ou vle di w ap kite m la atè a la wi? Men sa k ban m pwoblèm, se paske lè i jou, m wè m Ayiti nan lanfè a. Ooh, sa vle di ou vle di m konsa, ou tounen nan menm fatra a. A ben mèsi nèg mwen. Men serye. Ah monchè.